Sa, finalman, aprè lè Banal vin rive, sa k pase? Pou m di w, maten dimanch 30 oktòb 2022 a, sektè pwotestan an, yo te gen yon mach yo t ap fè, men yo t ap rasanble devan legliz Dèlma 17 lan. Epi, pandan nou plizyè jounalis, nou la n ap tann rasanbleman. Epi, bakòp wouj grena 1-0 1 177 lan, li pase avèk jounalis vedèt Radyo Tele Zenith Robes Dimanche. Epi nou tout jounalis yo, nou kite mouvman sektè pwotestan an pou nou pran direksyon Dèlma 33 pou nou al gade sa k genyen, paske se yon jounalis ke yo arete. E lè nou rive, nou jwenn plizyè avoka angaje, Mèt Anèl Remy, Mèt Palvin te gentan prezan nan komisarya. Epi anpil militan te gentan prezan. Tout jounalis yo prezan epi se nan moman nou te gen, nou te remake prezans jounalis vedèt ki anime emisyon Chita Tande Banat Daniel ki te prezan nan komisarya a. Epi se nan moman lapolis tire anpil gaz, anpil bal reyèl. Nou gen Romelo ki pran bal nan tèt anndan lakou komisarya a, ensi Kenny ki pran bal, ki mouri. Epi nou gen Jean Jean Marc di JJM Info. E yon ajan udmo parèt, li rale badj mwen nan kou m, epi materyèl ki nan men yo a, yo konn lanse. Gaz lakrimojèn nan? Ya. Epi li ban m kout li, menm kote a m tonbe. E lè m tonbe a, sèl konesans m genyen, m wè se Reginald Dumé, militan Petro Challenger ki vin leve m atè a. Epi nou gen Èbi akonpanye de Johnny, Radio Rega, Johnny tout sijè ki mete m sou moto epi m gen konfrè nou Jimmy, jounalis fotograf ki akonpanye m, ki rive lopital la. Men yo te pase Bènamiz avan Bènamiz fèmen epi yo rive lopital la epi lè m rive, doktè yo akeyi m byen, yo pran swen m byen. Pou kounya la. Eta sante w pa twò an difikilte. Antouka, ban mwen eseye rantre an kontak. Ok, dakò, mèsi.